Mira, san manti, m santi m obsede de ou. M vle bay kè m ak tout pou ou sèlman. Je t'aime, Mira. Demwazèl. Poukisa w te ap fal mwen konsa? Epi m pa konprann. Ou rele m, ou kanpe w ap gade m. On miwa m ye? Waw! Tande ti vwa l. Ou konnen w vrèman bèl. Ou t ap pi bèl toujou si w te gen yon flannè tankou m nan vi w. Sa vle di la, ou kanpe m sou wout mwen, mwen panse se yon enfòmasyon w ap mande m, epi se sa w jwenn pou w vin kanpe, pou w vin ap di m la? Bèl demwazèl tande cheri. Olye de enfòmasyon mwen t ap vin mande w, de preferans, m panse ke yon enfòmasyon m vin ba ou. Enfòme m de kisa? Pou m sensè ansanm avè w, enfòmasyon an se, ou se moun ke m t ap chèche a. Gade m byen. M te di w m gen pwoblèm gason? Bon, bèl bebe, tande. Jiskaprezan, m pa janm di sa. Ou pa gen pwoblèm gason, men w gen pwoblèm lanmou. Pou m byen enfòme w, m pa gen ni pwoblèm gason, ni pwoblèm lanmou. Monchè frè m, m renmen w anpil pou pozitivite w. E sa fè m sur ke fanm nan ap reponn avè w. Monchè, sa m santi man, paske nan moman sa baz, se mwen ki te fè l fache. Men se yon pinisyon li te, m gentan konnen l ap tounen monchè. Ah monchè, l ap retounen. M renmen sa frè m. Yes. Yes. Bon, etan done ke m remake jodi a, genlè se pa t chans pa m, genlè se pa t jou pa m, paske m remake w vrèman enève. Men m panse ke yon pwochèn fwa. Ou fè m kanpe sou mwen lapli ap mouye m, epi m tou deja gen pwoblèm mwen. Gate san. An palan, kòmandan James, sa vle di w pap janm chanje? Kòman sa kòmandan fache? Kisa m fè menm? Depi nan akademi, ou te gen pwoblèm sa menm, bagay mòlòlò sa. Kounye a ou toujou konsa? Sa vle di w pap chanje? Menm ou Gina ap di, ou mòl sou kabrit. Ah monchè, ou raz menm. W ap blaze gason yo. Yo, sa vle di nan gen sa tou. Ou pale, monchè. Yo, Regina tèlman pale, Regina rive yon lè, li di misye mòl tankou potato. An sa Regina di nou. Gen dwa se renmen l renmen w. Li wont di w sa wi. Bon mòl vre. M ap jwenn avè l. Yo pale la kòmandan James. A monchè men. Ah, m pa kwè, misye ak mwen te pral konsa. Misye dous kanmenm. Gad, gad, gad mòlòlò a. Fò l chanje menm, fò l chanje. Ah, misye ap blage jenès maskilen an, papa. Di sèlman. Pa ka konprann nèg sa non. Monchè. Se raz menm, bagay ki ta sipoze fè semèn ansanm avè w nan relasyon an, l ap mache rakonte moun sa. M pa gen pwoblèm a Fachi non. E fyè Orlando. Tout lasent jounen k ap kriye nan pye Aïcha menm. Anben, si l sou kont ou l ap ye. Sou kont ou, monchè. Sou kont ou, frè m. Se tèl bagay ti frè m. Mòlòlò a, wè, kenbe la, kenbe sa, mòlòlò a menm. Nèg la konfyans, ok. Misye, jenn fanm nan. Mwen jenn fanm, wi. Monchè Rolando, se jan m di w la. Paske ou fè Aïcha anpil mal. Se nòmal pou l reyaji jan ke w wè l ap reyaji. Bon, ann seri, mete w nan plas Aïcha pou w wè. Si se li menm ki t ap fè w sa ke ou wè w ap fè l yo, e pa menm jan w t ap reyaji tou? Olye, pou dat m kanpe la, m gen plis ke 3 minit. Ou pa gen respè pou moun menm non menm. M twouve w trè egzajere. Ou di m vin kote w, m vin kote w, epi ou nan yon telefòn. Samantha, e voye w voye w veye m oubyen se yon randevou m te gen avè w? Ou parèt la, menm salye w pa salye m menm, epi ke w twouve ke se mwen ki egzajere, pa vre? Yeah! Mwen ki egzajere. Kounya, ou te rele m pou manke m dega oubyen bezwen w te bezwen m? Sa pa rele manke dega non. Gen de prensip, si paran w bliye ba ou l, mwen menm antanke yon zanmi, li pa bèl si w se yon etranje k al di w sa. M tou pwofite ba ou l. Epi kenbe sa pou lavi, lè w vin kote yon moun, premyèman se salitasyon, oke. Oke Oli, bonswa. M ap kenbe l pou ou lè a pase. Asireman, ou te ka fè pi mal pase l. Sitou nou menm gason, nou pa renmen lè fi twonpe. Ok Fedly m konprann. Se youn nan rezon ki fè chak fwa m pale avè l li di m de mo blesan men m pa bay sa enpòtans paske m wè l gen rezon l. Sa w di a se reyalite paske si se te mwen li t ap fè tout bagay sa m pa t ap janm asepte l. Yo! E m pran anpil leson nan bagay sa menn. Paske m vin reyalize m pa t dwe ap fè Aïcha tout sa m te konn ap fè l yo. Yo, sa fè m mal anpil menn. Yo, Ban m di w frè m, jis pasyan tande frè m. Jis pasyan. Paske m konnen Aïcha ka retounen ansanm avè w. Yo, m kwè sa wi men. Sèl sa, m santi pinisyon an di anpil. Se konsa menm. Paske pinisyon pa konn fasil menm. E sa fè yo rele l pinisyon an. E pini y ap pini w pou sa w fè yo. Samantha, ou konn poukisa m rele w la? Oh, m pa konnen bon pa t di m. M gen yon ti senp kesyon pou ou. Avan tou, kòman Adji ye? Adji anfòm. M anfòm. Adji anfòm? Non, apa w ap chanje pawòl la? Ou mèt kontinye, Adji anfòm. Adji anfòm pandan aske ou ale a tout kran ou kanpe devan Adji, ou di l konsa ke si ke li ta twonpe w ou menm w ap ba l resipwosite a, pa vre? Sa k pase? Sa k pase? Wè m nan sal de teyat avan m w ap griyen dan w, m ba w blag. Wè konnen depi w jwe avèk santiman Adji a santiman w jwe tou. Adji e frè m li ye, patnè m. Oh, ebyen bat mwen fini oli. Li pa enposib non, sa w panse? Pa twò etone. Se mwen k Adji, lè w di m pawòl sa. Anfas oh mezanmi. Lopital jeneral ou tap gen konesans. Lopital jeneral. Antouka, m swete w pa fè bouch Adji non. Ale, lè w te di pawòl sa w te sou? Sa k fè m ri a, e paske m wè Adji trè egzajere. An Adji gentan vin di w sa, epi tou m gentan jere tout bagay avèk Adji. M sot di w yon pawòl la ou genlè pa t tande. M di w Adji se frè m, boul grenn mwen, bwat sekrè m, ou konprann? Depi Adji nan pwoblèm se tankou se mwen k nan pwoblèm nan. Rete chita sou zòrèy ou. Oh waw! E pran m pran avè nou oubyen? Ben Senky, m pa tande youn nan sa pastè a t ap di yo. Wè tout sa pastè a ap di nèt, lespri m sou sè Nicole. E moun m ap gade se sè Nicole. Manmzèl gon yon rad li mete menn. M ap gade fòm sè Nicole nan rad la menn. S on bagay apa frè. Gade m gentan ap fè de seri de peche menn. Wè dimanch k ap vin la, bonè bonè m legliz ankò menn. Sa vle di, se pou sa w te mennen m legliz la maten an? Se pa sèlman pou sa menn. Men sa ladann tou paske fòk mwen t al legliz la menn. Ah. Ou jis al legliz poutèt yon fi? E pa sa, e pa sa Bèsenki menn, ou gon pwoblèm. Depi talè m ap pale avè w, ou pa nan po w menm menn, sa k pase? Epi ban m di w, ou di m ke ou gentan jere tout bagay avèk Adji. Tout bagay. Kenbe la, felisitasyon. Mèsi. M swete nou bòn vi a de. M swete w pa janm di pawòl sa nan bouch ou ankò. Èske w konprann? Paske Adji fè anpil sakrifis pou ou, genlè w pa konn sa. Adji gen bagay li pap janm di w paske se fouye, mwen menm se patnè l, l ap toujou di m tout bagay. Men m ap fè w konn sa, Adji renmen w anpil, oke. M renmen l tou, Oli. Ou renmen l tou? Men evite di pawòl sa yo. Evite di pawòl sa yo. Fò m di w sa, Oli, se yon blag m t ap fè avèk Adji. M pa t panse Adji t ap pran l nan nivo sa. Bon, Adji pa yon moun ki renmen fache non. Men, genlè nan moman w te di sa, moral li pa t kòmsi stab. Èske w konprann? Li gen dwa e nan moman tou, li ta pral fè yon eksè oubyen yon sakrifis pou ou, ou vin di l sa. Ou ka di moral li plat. Èske w konprann? Men m swete ke nou aranje sa. M swete ke pou n pa gen diskisyon antre nou. Paske mwen menm tou, m sibi e m pa ta vle patnè m nan sibi. Oke? M pwomèt ou sa, tout bagay ap nòmal. Dakò. Pòte w byen. Oke, ou menm tou. Bòn jounen. M ale. Bèsenki monchè, nou patnè lontan men si w gon pwoblèm, fò w di m li menn, ou pa ka kache m menn. Jerry, kesyon m ap poze tèt mwen, sa yo rele fi a, èske se chans m pa gen avè yo? Kòman menn, sa k fè sa? Jerry, depi avanyè baz, Menm manje non m pa manje. Pou m dòmi se yon pwoblèm wi menn. Sa k pase menm? Jerry, aprè tout tan m fè ap koze ak Deira, li ban m espwa. M te santi ke tout bagay prale nòmal. Deira toujou menn. Ou toujou nan Deira toujou menn. Tout panse w se Deira, tout sa w ap fè se Deira menn. Ki pwoblèm li ba w la kounya menn? Monchè, Jerry se pa fòt mwen baz. M renmen Deira anpil. Men m konn sa. M konnen w renmen l menn. Men pa ka tout bagay se Deira menn. Depi w pa byen se Deira. Men kisa l fè w ankò menn? Monchè, dènyèman m ap pale ak Deira. Bèl ti pawòl ap tonbe. Pakont, fò m di w sa tou. Avanyè, m te pote yon bèl bouke flè fè l kado. Oh, sa bon monchè. Sa bon menn. Se vre w fè m souri nan sa w ap di a. Men, sa k ban m plis pwoblèm, ou konnen l pa pran flè a nan men m? Oh, sa k pase menn? Jan fanm renmen flè? Epi pou w pote yon flè pou li, li pa pran l? Jerry, non plis, li pa pran flè a. Pandan n ap pale, sa w konnen l rete l di m? Li toujou renmen èks li. Bon, li kapab toujou di sa, men ou pa konnen kijan l te ye ansanm avèk èks li an. Sonje m toujou di w sa, e Ricardo toujou di w sa tou. Li ka bouke pale de èks li, men pa kite bagay sa domine w. Jis mete pyon pa w la. Epi lè l ap pale de èks, pa vin nan menm pawòl sa avè l. E aksyon pa w pou poze m. Jerry, m pa kache di w baz. Ou wè malgre m renmen l anpil. M konn sa. Men m ap oblije bay vag. Non monchè Bèsenki, ou pa ka bay vag menn. Okontrè, ou apèn kòmanse menn. Se yon lòt opòtinite Deira ba ou la e menn pou konvenk li baz. Enben, tout sa m te di w yo, ou pa kenbe youn. Ricardo toujou di w, depi fi an kanpe, li tande, li gen 90 pousan chans tonbe menn. Yo menn, m pa pran sa nan men w menn. Ann ale tande papa. Ebyen. Bay w ap bay vag a Deira menn. Kòm ou pale ansanm avè m, m ap kontinye. E sa l ye wi menn. Kontinye l ye frè. Kounye a m ap panse avèk sè Nicole menn. Li k nan tèt mwen la baz. Chanje ou p ap chanje menn. Ah. Orlando, sèl sa m swete, piga lè Aïcha tounen, pou al fè l menm bagay yo ankò. Paske fwa sa e pa pinisyon l ap pran ankò non. E ale l ap tou ale nèt wi. Pran men w. Fedly, m p ap janm fè menm bagay sa ankò. Paske m gentan santi si Aïcha ta tounen nan vi m, e m kwè l ap tounen nan vi m, yo, m ta retounen fè l menm bagay sa ankò, se pa pinisyon l ap ban mwen. Se ale l prale nèt menn. E san Aïcha, m p ap ka reyalize anyen nan vi m. Bon, m ta swete tout sa w di yo la, ou kenbe yo. Yo, m ap kenbe tout bagay menn. E m p ap janm bliye sa m fè yo, e m p ap janm refè ankò. Paske w fè l sa 3 fwa. Yo. Sa vle di katriyèm chans sa, pa jwe avè l. M pa konprann. Sa k ap pran la? Pa t janm panse se yon bogey konsa. Men fèy sa twòp pou ou, James. Epi w ap soti pou leve men sou mwen. Bon, se pa t nan lari m te ye la, m t ap fout yon sèl souflèt. Manti w fè wi. Si m fè, kounye a m chavire yon souflèt la. Menm pou blag ou pa t ka fè l. Bon, ki jan de moun ou ye? M pa konprann, sa w vle di pa la? An, sa vle di pou mizè m pase ansanm avè w, se sa w remèt mwen? Kisa m remèt ou? M fè bouzen sou ou, James? Bliye si e nan lari an m ye? Nan lari w ye. Vin dwat de sa w ap di a paske m santi m flou nan sa w ap di yo. E mwen k te pi mal wi. M te antre lakay mwen ansanm avè w. Yo, mwen renmen pale avè w anpil wi frè m. E frè bro. E frè m ou ye monchè. M ap toujou ba w bon konsèy. M ap toujou la pou ou frè. Ou wè la, m santi menn, ou fè m tankou ou gentan santi ke fanm nan pa ka pa tounen nan vi m menn. W ap mache di m pi mal ke vèdetè, m pa gason. E pou te di m se yon bourik ou te bezwen menn. Oh, e pou sa w kenbe m di a, lè w analize tèt ou, pa sa m di a se yon verite l ye? An e sa w di, pou pasyans m pran ansanm avè w, ou bliye imitasyon m te konn pran pou ou? Sa w ta pral fè la? Nan figi kiyès ou ta pral leve men w la? Ou wè James, lè w wè m nan lari, pa kanpe m sou wout mwen ankò. Epi bliye m. Ki mele m avè w? Yo, m pral kote yon moun la wi frè. M oblije kite w wi, paske m pral jere yon bagay. Ebyen ok frè, n ap pale, pa gen pwoblèm. Yes, yes. Gen yon moun pou m pale. Wè nèg la gentan fè m santi ke Aïcha ap tounen men. Anvan yo al pale ak tifi a menn kareman li di o si m ta wè Aïcha ap pale avèk ap pase avèk yon lòt nèg nan boul figi m nan. Tifi sa menn li kòm panse Aïcha e menm jan avè l menn. Sa gate sanm menn. M rayi tifi a e tout grimas la ye menn. Misye mwen pale menn.